Ok, bonjou, bonswa, e sa pral depan de lè w ap gade videyo a. Non pa m se Lil Design Production. E jodi a m vin fè yon ti pale ansanm avè nou, se osijè de fòmasyon Lil Design Production gen pou fè ansanm avè staff li a. Ok, gen anpil nan nou ki te gentan konnen dat la deja ki se 22 me ki sot pase a. Men gen anpil moun ki te kontakte nou, ki te di nou ke dat la twò pwòch pou yo, yo ta renmen patisipe, men li twò pwòch. Ok. Nou te deside voye dat la pou yon lòt lè. M panse Brown Graphic ka pale ansanm avè nou plis de sa. Ok. Kòm nou konnen l deja, se Brown Graphic ki anfas nou la. Fòmasyon an, nou pouse dat la pou 26 jen. Fòmasyon sa la fèt an 3 dimanch. Kote ke lè nou fini avèk fòmasyon an, n ap bay yon sètifika. Fòmasyon an se full pratik li ye. N ap soti ansanm avèk ou al fè pratik deyò epi n ap fè pratik nan estidyo. Ok. Avantaj yon moun ka genyen lòske li patisipe nan fòmasyon sa. W ap gen aksè ansanm avèk estidyo nou, si toutfwa ou pa ta gen estidyo pou fè foto. Epi, si w pa gen kamera tou, n ap prete w kamera pou fè foto anndan estidyo a pou moun ke ou vle fè foto pou li a. Epi lòt bagay, moun nan ki patisipe nan fòmasyon sa, w ap gen aksè pou patisipe nan nenpòt lòt fòmasyon ke n ap gen pou nou fè. Pou m ka mete nou pi klè, se yon fòmasyon, se pa yon casting. Gen anpil moun ki ekri m, ki di èske se yon casting? Non, se pa yon casting. Ok? Dayè, gentan gen anpil medam ki enskri, e dayè gen plis fi ki enskri ke gason. M swete nou tout vini an foul paske si n ap viv Sendomeng nou sipoze gen yon bagay nan tèt nou, nou kapab defann nou. Ok, se yon bagay ki pa anpil kòb, m panse ti kòb sa pase nan men nou, nou ka vini nan fòmasyon. N ap tann nou an foul vini pou nou vin distrè nou, pou nou vin aprann kèk bagay ke nou pa t konnen. Dakò? Baw! Vin fè konesans!